Si w s on moun ki ta renmen vizite Kolonbi, si w s on moun ki ta renmen gen enfòmasyon sou viza ki ka pèmèt ou vizite Kolonbi, ebyen, mwen envite w gade videyo sa a jiska lafen, paske mwen vin ba w enfòmasyon sou viza pou vizite Kolonbi, mwen vin ba w enfòmasyon sou kòman ou ka vizite peyi sa ki rele Kolonbi. Non pa m se Alexandre Diné, pou moun ki pa konnen m yo, mwen prezante m, ebyen, mwen di w byenvni pou yon lòt videyo. Nou konnen m toujou renmen pase la pou m pote videyo pou nou. Ebyen, nan videyo jodi a, mwen pral pale nou de viza pou vizite Kolonbi. Si w ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men w, ebyen, ou bezwen yon viza pou vizite Kolonbi. Byen antandi, si w ta renmen vizite Kolonbi e w ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen, ebyen, ou bezwen yon viza pou vizite Kolonbi. Viza sa a w ap gen bezwen an, se yon viza touris, yon viza k ap pèmèt ou vizite peyi a. Viza sa a, ki se viza touris la, ki kote ou ka fè demand viza sa a? Ebyen, ou genyen 2 kote ou ka fè demand viza sa a. Premye kote a, ou ka fè demand viza sa a si ou ale nan yon konsila Kolonbi oubyen si ou ale nan yon anbasad, jan n vle di l la, konsila Kolonbi, ou ka fè demand viza sa a. La, ou oblije ale fizikman, ou pote dokiman yo ale pou w fè demand viza sa a ki se viza k ap pèmèt ou vizite peyi a. N ap pale de viza touris pou vizite Kolonbi. Premyè opsyon an, ou ka ale nan yon konsila avèk dokiman yo fizikman pou w mande viza a. Dezyèm opsyon, ou ka fè demand viza a an liy san ou menm ou pa deplase. Ebyen, dokiman yo, kòman y ap fè jwenn yo? Ebyen, w ap fè foto dokiman yo oubyen w skane dokiman yo, ou mete yo an liy kote y ap gen aksè avèk dokiman sa yo. Ebyen, lè konsa, w ap ka fè demand viza a an liy. Sa a se an liy. Mwen di premyè opsyon an, ou ka fè l, w ale fizikman, ou pote dokiman yo nan yon konsila e Kolonbi, oubyen ou gen yon lòt opsyon, ou ka fè demand viza a an liy san ou menm ou pa menm deplase. Sa se fason ou ka fè demand viza ki ka pèmèt ou vizite Kolonbi. N ap pale de viza touris ki pèmèt ou vizite Kolonbi. Kounye a, lòt ti bagay. Kit ou pran l fizikman, alò kit ou ale nan yon konsila pou fè demand lan oubyen kit ou ale an liy, w ap abouti a menm rezilta ki se demand w ap fè, demand viza a, w ap abouti a menm rezilta ki se genyen oubyen jwenn yon viza Kolonbi. Tou de ap ba w menm rezilta. Kit ou fè l an liy oubyen kit ou fè l nan yon konsila Kolonbi. Kounye a se ou menm ki pral deside ki fason ou vle fè demand viza Kolonbi a. Si se an liy oubyen si se ale nan yon konsila fizikman avèk dokiman yo. E fè demand viza an liy nan, si w ta renmen m fè yon videyo pou m montre w kòman pou w fè sa, ebyen, kite yon like nan videyo sa a, m ap konnen ou vle di m ke ou ta renmen m fè yon videyo pou m montre w kòman pou w fè demand viza sa a an liy. Epi m ap vini avèk yon videyo pou ou, m ap montre w kòman pou w fè l an liy. Men jodi a la nan videyo sa a, mwen p ap eksplike w kòman pou w fè l an liy, men si w vle, jan m di a, ou ka kite yon like epi m ap fè yon videyo pou m montre w kòman pou w fè demand viza a an liy. Ok, mwen gentan pale de sa, ou gen de fason pou w fè demand viza a. Se ou k ap chwazi kounye a la. E viza sa a, gen yon frè pou li e gen yon lòt frè ankò pou etid de dosye, nou ta ka di. Pou yo etidye dosye yo, gen yon frè e pou viza a, gen yon lòt frè. Sa vle di gen de frè. Premye frè a, mwen di l, se pou yo etidye dosye, pou yo etidye papye yo. Sa se premye frè a. Dezyèm frè a, se pou viza a, se pou vinyèt la. Sa n rele vinyèt la, oubyen pou viza a. Kounye a la, frè pou yo fè etid de dosye a, konbyen l ye? Enben, frè pou yo fè etid de dosye a, li se 52 dola. Frè sa a, ou peye l, se pou yo ka fè etid dosye w yo, pou yo gade dokiman yo, yo fè etid yo, ou peye 52 dola ameriken. Kounye a la, si w ap jwenn viza a, y ap di w wi, ou apwouve pou ou jwenn viza a, e lè sa a kounye a la, y ap fè w peye yon lòt frè pou viza a ki se 82 dola ameriken. Sa se si ou apwouve pou jwenn viza a. Ban m di l ankò. Si pa egzanp, ou vle mande viza a, enben, ou fè tout, ou prepare tout dokiman w pou w mande viza a, enben, lè w mande viza a, w ap gon frè pou w peye ki se 52 dola, jis pou yo fè etid de dosye sa yo, jis pou yo gade papye yo. 52 dola ameriken. Kounye a la, si ou apwouve, si yo apwouve w pou w jwenn viza a, enben, w ap gon lòt frè ankò pou w peye ki se 82 dola ameriken poutèt viza sa a yo pral ba ou a. Nou klè sou sa. Kounye a la, si yo p ap ba ou viza a, ebyen, yo p ap fè w peye 82 dola ameriken sa a, si yo p ap ba w viza a. Si w pa apwouve pou w jwenn viza a, si yo pa apwouve w viza a, enben, yo p ap fè w peye 82 dola ameriken an. Y ap fè w peye 82 dola ameriken an, se si sèlman e si y ap ba w viza sa a, enben, y ap fè w peye 82 dola ameriken an, ki se yon lòt frè pou viza a. Mwen, m te gentan di nou 52 dola se frè pou dosye yo, pou etid de dosye, pou gade dokiman yo. Kounye a la, ann di si yo p ap ba w viza a, mwen di l deja, yo p ap fè w peye 82 dola ameriken an, si yo p ap ba w viza a. Enben, si yo p ap ba w viza a, èske y ap remèt ou 52 dola pou etid de dosye a? Non, yo p ap remèt ou l. Paske 52 dola se frè pou etid de dosye ke l ye. Si ou p ap jwenn viza a, yo p ap remèt ou 52 dola ameriken sa a. E si w ap jwenn viza a, w ap gen pou w bay yon 82 dola ameriken anplis pou viza a. Mwen di l deja. De frè, si w ap jwenn viza a. Yon frè 52 dola ameriken pou etid de dosye e yon lòt frè 82 dola ameriken pou viza a. Sa se si w ap jwenn viza a. Men si w p ap jwenn viza a, enben, 52 dola ameriken ki se frè de dosye sa a, ou p ap jwenn li, yo p ap ranbouse w li. Pa gen ranbouseman. Donk, ou ka konprann, se konsa sa ye pou viza touris e Kolonbi. Kounye a la, viza sa, si ou ta jwenn li, e pou konbyen tan viza sa ka ye? Eben, si ou ta jwenn viza sa, viza sa, li ap gen yon tan ki ale jiska 2 zan. Li ap gen yon validite ki ale jiska 2 zan. Lè m di ki ale jiska 2 zan, sa vle di ou p ap jwenn yon viza ki valid pandan 2 zan edmi. Oubyen ou p ap jwenn yon viza ki valid pandan 2 zan 2 mwa. Non, se validite viza a l ap ale jiska 2 zan. Jiska 2 zan. Se konsa sa ye. E mwen di l deja, 2 opsyon ke ou genyen, swa ou fè demand viza an liy, oubyen ou fè demand viza kote ou ale nan yon konsila fizikman, ou pote dokiman yo fizikman. Tou 2 fason sa yo, pa gen pyès pwoblèm nan sa. Tou 2 fason sa yo ap ba ou yon viza, si w ap jwenn viza. Donk, se ou menm k ap chwazi. Mwen di nou sa, si ou ta renmen m fè yon videyo pou m montre w kòman pou fè demand viza an liy san w pa deplase, ebyen, kite yon like nan videyo sa, mwen menm m ap fè yon videyo pou m montre w kòman pou fè demand viza an liy san w pa deplase. Ok, nou klè sou sa. An total, si w ap jwenn viza a, l ap koute w 134 dola ameriken. Sa se si w ap jwenn viza a. Paske w ap gen 52 dola frè ki se pou yo etidye, pou yo gade dokiman yo. E si w ap jwenn viza a, w ap peye 82 dola frè pou viza a. Donk, 52 dola plis 82 dola, l ap ba w 134 dola. Sa a, se si w ap jwenn viza a. E gen lòt bagay mwen ta ka di nou toujou, men m pa vle fè videyo a long. E antouka, m ap kite videyo sa a la. Si ou menm ou gen kesyon, si ou gen lòt bagay ou ta renmen konnen sou viza ki ka pèmèt ou vizite Kolonbi, ebyen, ou ka toujou kite kesyon, m ap kontan reponn ou e m ap kontan fè yon lòt videyo ki ka pèmèt ou konprann plis bagay toujou. E anvan m ale, m ap mande w pou abòne, m ap ba w enfòmasyon, m ap mande w pou ankouraje m, abòne, paske lè w abòne, ou di m monchè m ap mache avè w, m kontan enfòmasyon sa yo w ap ban mwen an, ebyen, abòne, ankouraje m, kite yon like, e mwen se Alexandre Diné, mwen te kontan pote ti eksplikasyon sa yo pou nou. Antouka, n ap jwenn mwen demen si Dye ve pou yon lòt videyo.